Bonswa, bon aprèmidi tout moun, kijan nou ye la? M pa t gentan fè videyo pou maten an pou m te di nou bonjou. So, m vin nan bathroom nan, m vin kache pou m di nou bòn aprèmidi. Wi, m fatige. M pa ka tann 4 è edmi an rive m al lakay mwen. But, fò m fè lajan, ou konprann? M oblije reziye m. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? M espere jounen nou te byen pase, nou manje lunch, n ap fin fè travay nou, epi n ap ret tann 2 jou pou n al konte lajan sa ki pral lou nan men nou an, pase nou travay di pou li. Kijan nou ye? On mesaj m te bezwen pase ban nou. M t ap fè blag lè m mete nan Facebook la ke m bezwen afeksyon, sesi sela. M te bezwen wè konbyen moun ki t ap reponn mwen. E m jwenn rezilta a. Se pa de moun ki pa inbox mwen pou ap di m ke wi, yo kapab ban m afeksyon. Wi, yo gon dife cho ki kapab brile m. Men, kon wè lè m ap di nou bonjou, bonswa konsa, m pa jwenn moun vin nan inbox mwen pou yo di m bonjou, kijan w ye la belle, bonjou Queen Esther, kijan w ye, sexy, sesi. Men paske m di m ap chèche afeksyon, se pa de nèg non m pa jwenn ki vle ban m afeksyon. Afeksyon a gogo. Gason yo sitèlman ap rele m nan Messenger, gason yo tounen 40 pou 5. M renmen di sa. Yo konn di se fanm ki 10 pou 2, yo tounen menm 50 gason pou 5. Anyway, ranse m ap ranse, m apresye tout love yo. Mèsi, mèsi, men m vrèman p ap chèche okenn gason. M genyen gason deja. M marye, e m marye, m marye, m marye. Mèsi bokou. Sa vle di ke I still got it going on. Alright guys, m espere m met yon ti souri nan figi nou. Ou konprann, paske rete move 24 sou 24 la p ap regle anyen pou nou. Ou wè, gad sa m fè pou nou. M sakrifye yon ti tan chak jou pou m vin nan bathroom moun yo, vòlè lè moun yo, pou m kapab di nou bonjou, bon aprèmidi, ke Bondye beni nou, kenbe souri nou, pa kite moun retire souri nou nan figi nou, paske lè nou pa souri, nou retire menm 2 zan sou laj nou. Ou konprann? Lè w ka fè menm jan avèk Queen Esther, w a konprann. Lè w gen 49 an, epi w gen yon kò konsa, yon fanm te mèt ta gen 20 an, ou kapab fè l kriye paske w ka ap pran nèg sa. Ranse m ap ranse, piga nou bat mwen, tanpri souple. Antoulèka, ban m al fè travay mwen, tande. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn jounen. Bye guys. Queen Esther. Bye. Oh, gade ki tèks mwen. Nice. Nice. I'm crazy, ain't I? Have a blessed day, everyone. Love you all. Thank you.